Salut tout moun, se Valery Luigi e byenvini sou chanèl mwen an, G Lifestyle. Si se premye fwa w ap gade videyo m yo, m ap mande w pou abòne avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn nan videyo n ap gen pou n ofri yo. Se inik fason nou kapab fè pou nou sipòte m. Jodi an m pote yon videyo espesyal pou nou ki se 10 fanm ayisyèn ki gen plis moun k ap swiv yo sou Instagram. San n pa pèdi plis tan, ann al nan jenerik la. Nan lis medam sa yo m pote pou nou an, gen ladan yo ki se chantez, rapez, biznisman, etc. Men genyen nan yo tou ki se tou le 3 bagay sa yo an menm tan. N ap kòmanse nan sa ki pi piti an pou n moute nan sa ki pi gwo a. Ann ale kounye a. Nimewo 10 la se Miyou ki gen 118 mil moun k ap swiv li sou Instagram. Nimewo 9 la se Kassoumi ki genyen 219 mil moun k ap swiv li sou Instagram. Nou pati pou nimewo 8. Nimewo 8 la se Vanessa Désiré ki genyen 245 mil moun k ap swiv li sou Instagram. Nimewo 7 la se Phyllisia Ross ki genyen aktyèlman 262 mil moun k ap swiv li sou Instagram. Nimewo 6 la se Fatima ki genyen 380 mil moun k ap swiv li sou Instagram. Ann ale pou nimewo 5. Nimewo 5 lan se Chichi ki genyen 411 mil moun k ap swiv li sou Instagram. Nimewo 4 se Princesse Eud ki genyen 428 mil moun sou Instagram. Nimewo 3 se Kanis oubyen Niska Garout ki genyen 435 mil moun k ap swiv li sou Instagram. Ann al pou nimewo 2. Nimewo 2 an se Blondedy Ferdinand ki genyen 577 mil moun k ap swiv li sou Instagram. Epi pou fini, nimewo 1 an se Rutshelle Guillaume ki genyen 600 mil moun k ap swiv li sou Instagram. Medam yo fè anpil travay. Medam yo fè anpil, anpil, anpil travay, anpil sakrifis, anpil efò. Si nou ta pran pou nou eksplike w ki bò moun sa yo soti pou yo rive nan nivo sa yo ke yo ye jounen jodi an, yo pati de zewo jiskaske yo atenn dè e dè milye de followers sou Instagram, moun sa yo fè anpil efò e yo merite aplodisman. Se yon konsèy m pote pou nou, nou menm abòne m yo, pou nou pa janm, janm dekouraje. Paske ou pa janm konnen, depi sa w ap fè a bon, li pozitif, Kontinye nan menm lanse a, m panse w ap jwenn anpil moun ki ap sipòte w ladan l. Nou rive nan fen videyo a, mèsi ak ou menm ki te rete gade l. N ap mande w pou w abòne avèk chanèl la, pa bliye aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate okenn nan videyo n ap gen pou n ofri yo. Babay, n ap wè w ankò.